Men chè, m di nou, n ap fè manje ta, men kounye a ou pa ka rete, ou pa ka pran sant grès, ou pa ka, w ap plede vomi. Poukisa tout pale anpil sa? Men non cheri, e pa tout pale anpil, ou pa t ap ban m traka sa. Men kounye a ou di konprime yo pou mache yo se. Cheri, tande nou nan lari la. Ah cheri, ki bagay lari w ap di m la? Bagay la. Nou lakay n ap pale de bagay sa yo. Epi yo preskri m 3 medikaman fòk mwen achte. Men se bagay sa k ap ban m tèt pwoblèm, k ap ban m tèt chaje. Kòb la k ba w pwoblèm oubyen se sante m? Ou pa renmen sante m? 900 dola nan peyi lòk konsa, kote m pral jwenn li cheri? 900 dola, e si m mouri? Èske m pa di w piga w manje ta, men kounye a w ap vomi. Nan ki lè pou m manje? E pa ou k ban m manje? Lè w ban mwen nan se lè sa m manje. Men ok. E tande non, se, yo di m se 3 cytotec wi. 3 cytotec pou achte pou w ka geri? Wi. Konbyen kòb yo di w konsa? 900 dola ou te gentan konnen. Ah bebe, bagay sa ban m tèt chaje. Men se sa k pase w konsa menm? Ou pa achte kleren ou bwè plis pase moun k achte l la menm. Sa k pase w konsa menm? Ban m bon kou papa. Ban m bon shot menm. Men mama non mesye. Mèsi di w vin pran mèsi. Lè konsa achte men. Bon kenbe l non, bon kenbe l non. Mèsi se pa 1900 ankò non. Bon ti gout tou papa. Bon ou bon. E pa tèt fè mal bagay sa ban m an demi non. Kot sa k tèt fè mal la? Nan lari ou ye. Nan lari. M pa konnen non. Oh James! James! Ou fè m pase sou ti mesye ou nan cheri vini. Fè m pase sou ti mesye ou. Papa, sòl mwen w ap pale anpil konsa mwen fache. Sa k gen mesye? Cheri vini, vini, oh, sa k pase mesye? Eh, sa w gen James, w ap pale anpil konsa, sa k gen, di m non. Non monchè, mesye wè bèl timoun sa, se mennaj mwen menm. Tifi a plede ban m pwoblèm wi menn. Kòman l ap ba w pwoblèm la? Non, m di piga l manje ta, se plede manje ta. Men kounye a l pa ka pran sant grès, li pa, kounye a m voye l lopital la. L ap plede vomi, m voye l lopital la, kounye a yo di se 3 konprime pou l achte. 3 konprime yo vann tèlman chè mesye, nan yon peyi lòk konsa mesye, m pa wè sa pou m fè non. Ki konprime? Kòman ankò? Cytotec, Wi, Cytotec. Ah, depi kilè w al nan relasyon ak mennaj ou? Oh mesye, pa fè sa mesye, nou pa se yon timoun vyèj m gen mesye. Menm menm goute m poko goute tifi a non mesye. Misye te pran sou tou, y ap pale vye koze. Misye sou Kòman menm goute w poko goute la? Bagay serye mesye, m poko janm goute l non mesye, ti bagay pou m kite lè m fin marye pou m goute wi. Ki sa pale ki konprime? Cytotec. Sa l genyen? Ansent madanm ou ansent. Yon vyèj bò katedral.